Yon prezime kriminelle ki jwen arrestasyon nan lokalite dekouze komine Jacquemelle panan wiken nan ajan lod yomare. Sispek la aprel fin bay yon zan mil, centren kat mil goud at mil dola Amerike pou asasine menaj li ki se jesita morel 23 lane nan komine Leogane asweje di 6 septembe epi li vin kache nan Jacquemelle. gros dossier qui a fait actualité là oui c'est dans et un Jack Mel et le mm -hmm. donc par euh, contre bon mais ces garés comme on eh est capable de montrer et bien fanatique quelques images qui extrêmement important mm -hmm. action ça a passé pendant le week-end donc là Marcus ou boue, est capable de ouais c'est une belle jeune demoiselle et puis là ou capable de ouais c'est un jeune garçon et eh bien ça qui va passé dans quatre dossiers si là jen gason an genye 32 l ane, li mm -hmm. jwen an arrestasyon nan lokalite dekouze nan komun Jakmel, pa da wiken nan, se la polis ki met emisye an ba kode, yo ma remisye, apre yon sispekte fin denonse. Li mm -hmm. bayon lot e zanmi, yon total de 134 mil goud, plis mil do la Amerike, epi, pou asasine demwazel. Yon aksyon ki arive fèt. Demwazel sarile Jezila Morel, li gen selman e, e, 23 lani, pardon. E yon desan yon vin fè aksyon an akomine le Yogan, yon jou kite 5 septemble. E pi, mi si ramase paket li la l kache Jakmel. Mm -hmm. E se eleman ki fè aksyon an, yon pral kembe, et qui pral dénoncer monsieur et puis pral arrête l'arrêter dans Jacquesmel lui-même. Alors ménage là. Ça qui passe dans le dossier qui fait monsieur payer l'autre zami pour assassiner demoiselle là. Et bien Jésus la Morel qui remet ensemble avec Almando. Mm -hmm. Mais Almando lui-même, il gagnait madame ni aux États-Unis. OK. Vous okay. comprenez Sa ve di, misye ah. ge jaspora li epil ge ti gwen sa, mm -hmm. ya, ya, ya prenti plezi yo, menaj. Mm -hmm. Ebyen, mademoiselle si la menm nan peyi da iti, ki vle kampe an met a fe, ki di la krasen ke jaspora, pou l montre li ke se lik de garson, ou ka toujou ap, ap okipe, ou ka toujou ap vwe kob, men garson an senan menm liye, se man ge kontwa l garson, wadal ansama avek neg,

Aso konen kwa ma sityasyon a ye nan peyi da iti, mbak a di, on neg ki gwen Jaspora, e, se li menm ka pou kipe Jaspora, se Jaspora pou kipe neg la. Mm. Se sabay yo e, padan danye te ou la nan peyi da iti. E mi e gas son mwen, sa ki pase nan kat dosye ya, Jaspora arive, kite misye. Ya misye pe di, basi pa ka framza anko, li pe di mm. ni sak ni krab. Aïdjas pour avoir vu les petits Dans le moment, la situation est difficile dans le pays d'Haïti. Des fois, pour faire un bon petit manger, il faut faire un pot de cailloux. Un petit pot de Ça ne révèle pas grand chose, grand-grand bagage, mais quand même, Où ou pas ou pa dormir sans soupe. Mm -hmm. Eh bien, quand il y a là, les madames... re le nek na pey da id si men videyo, ou men monsama ave fom et setira, wap tonpe m kriye l ki te gason. Mm -hmm. La l ki te gason, ebyen eh mi se di se denye fwa, demwazel la pou fwa aksyon kon sa, wal voye videyo bay ma damre, konya moun fe fom ki tem, se fom ki te espwa, mi et setira. Ebyen se otan di ya, mi se jwen la jan, i peye ou lot, i fe asasine demwazel la. Aktuellement, Demanjèl la li mèm fòm il ap degaje oube oufantèman, et tandiske eleman li mèm li dè kat barou li nanmè la polis nasyonal. Bon, gason, nan san sa, mi tap important wantan ta ke gason, pou baye bay, mèsyon ti konsey, mèm konè de noujou, mèsyon, ouba retate mèm, tout kote oujou nou ti avantaj, yo kou li. Bon, e avan konsey la mèsyon, e komprenne ke foko mm -hmm. E nepo dijon viri dousi ya. Yikon. Ou bien nepo dijon gade senaryo ya. Mm -hmm. e, nepo dijon al cheshe gade ki sa veritab rezon ki fe de Mwazel Lamouri. Mm -hmm. Ou bak akouridzi ki se zafè passionel, remè, e madame menaj. Mm -hmm. Ou konen se zan e mizè ya. Ou konen se telman goun mizè ya. Telman goun goun afe pabon an Haiti. E telman goun se yi de jen gason tou. Yo, parasite. Yo a vraiment, Quitté vrai. comme si m'dadjou, tout ça yo capable faire, ou bien, yo quitte tête yo sous compte en série de moun, et généralement sous des moun à l'étranger, donc on a c'est pas seulement madame, il non, il sponsor tout oui. Bon, tout net, avenir. Oui, ça veut dire, c'est sponsor net, mm -hmm. Ça veut dire, c'est sponsor officiel libre, c'est green sponsor apparemment. Il donc en plus de madame ni, Donc ça veut dire que ce n'est pas ton cause forcément l'amour que tu as géré avant mais son cause sponsor probablement véritablement, C'est de moi celle-là qui m'ourieant que ni parce que c'est elle qui était plus près, c'est elle qui était plus proche. Okay. C'est les 9h dans matin ou bien 9h à soir monsieur Karla Kayli ou bien vous vivre ensemble. Donc ça veut dire c'est le qui était plus proche. Mm -hmm. La, peut-être, ou te kapaye plus de l'amour, men l'autre, la, se plus son question de et sponsor et gade sa krive. Sponsor an y koupe, monsie, l'amour est du tout espoir. Sa vezi ka toujou gen l'amour, men l'argent fol la, yon baka mache san l'autre. Definitivement. Yon baka batek nou manti. Wase ne pati joun reme, pou l'amour kembe, fok gen kob. Wase reme, gen langaj li foko. Wase reme, fok gen barikado, fok gen sotsi, fok gen... On se yi de ti, atensyon k bay, si mounen pa pochou, fòk ou kapab mè, fòk ou plante lè fon, sa vè di fòk gen kobran mèm. Efektivman, kles ou se. Ti pot joun virer mè, pou l'KB, fòk gen kob. Donk, pa apwa eleman sa, amando ki tou yi de wazèl la, ti mm -hmm. pot joun a chèche konen rezonan se, rezonan se a fè pa bo. Donk, msè, vin telman nou a fè pa bo, vin telman kounyan la, pa gen yon sponsor te gen anko lop malpase, msè pa vle vin paret led nan komynotè ya. Fase mm -hmm. pabli, e al etranji la, e si tou nan kadremen, bon, le nan kadremen la jan bay, e 6-700 dola, e men 1000 dola, e ba an liye, pwoske se zaferemen, kabregle. Donk, pwote yon fwa kare lon fwa mwepou di, lou bezon 2-300 dola lwel ampil, men si zon men nan juman del, li remon ampil, ou bien, li kone ke se li menm ki sponsor. La fe sakifisa pou lvo el kanmem. La fe sakifisa pou lvo el kanmem. Ki donk, e sa demwazel la fe amman dope di, a li di ampil, men an menm tan, Quel, pour quelque chose de raison, hein? ou pas jouer le moyen pour tout le monde. ou pas jouer le moyen pour tout le monde parce que l'autre, elle est tout, elle est demoiselle là. Et pas seulement demoiselle là, elle est tout, elle est en famille. Bon, clair. Et si on m'avez vu c'est que demoiselle là, l'argent qui était qu'on a venir, elle est connu manger la donne. Elle est connu manger la donne. Mais demoiselle là, elle est même il elle a pas mal de vivre, c'est que... C'est que... Bah, c'est égoïste, elle ne pas vouloir que... Kom si mdadou, li vle montre ke men moun ki lot boa, se li menm ki gen kontrol nek la. Se nek pal li, zafèp, gouten an la jan, e bin apre foukou. Men vle montre ke se nek pal li ye, li vle montre ouais. ke se li gen kontrol nek la, mm -hmm. li vle montre ke se li menm ki gen pouvoa sou moun ki lot boa. Li an fase diaspora. Asi pa li e so diya la, ou diyon sa ke... Li fè video vwe by Jaspo, wè? Kler, wè, yon se ma ven. Nou konè, nan kesyon e de relasyon, wè kange ma ven komoun la, mwa kise, mwen gen ti souveni nan fè ti si video, ti si bizou, mèm okay. la ti otou konè. Sò danye te, wè tout bagay la genè. Mè konè la, fè ti si video, ti si bizou, yon ap sitenon lot, mari, madem, wè pi froup. Mh, mm -hmm. mh. Te gede moun ki vin fati video a met, fason l met el pou fati video a jwa, l fati video a tre spesyal la vezi, l wap gade video a pou jal ou mem. Mm-hmm. Mm-hmm. -hmm. Mm Don wak ki bor kisyon, renmen, l moun ki pa kontrolete yo, pwase pabliye, mem l wak renmen, miz ami, gon, bon nivou fwa rasyonel. Ou wak nan, nan ki sa e, eleman ay, e mm -hmm. certainman wak kon beneficye de kob ki rentri yo tou. Pwase l eneg la bel ou bel tou. L eneg la gen, ou gen tou. Mm-hmm. Pour sortir, à faire fait des fois. Pour sortir, il a fait un coup. Et pour sortir, il a fait un coup, il côté la un coup. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Donc, ça veut dire que vous pas capable de couper un sponsor mm -hmm. parce que vous êtes jalouse, parce que vous voulez que pour, parce que vous voulez mettre ego devant. Moi, ça m'étonne pour la journée de <coughs> la gueule-là. Et puis, pour ne pas comprendre que même si vous avez aimé, mais la raison de là dans tout, la raison de faire comprendre que la là Soit vous, pour vous, mm -hmm. soit vous reconnaître que n'est pas seulement pour vous, soit vous reconnaître que y a des qui n'ont plus de droit de passer parce qu'ils finance comment clair Non, ça c'est clair. Ma que c'est ça, demoiselle moi, Parce que si on mm -hmm. senti qu'il y a un moment qui est arrivé, on voyagé, mm -hmm. et immédiatement on a voyagé et va a vu les côtes de Boutlé. Boutlé a commencé à prendre soin d'elle depuis le pays d'Haïti. Mm -hmm. C'est sûr que y a immédiatement le réveil ou l'oublier. E defo akoun foun bagay ou panse ke se pou montere ke ou mèm tou avè di ou kontrole la situasyon e pi se la bay la brel passe mal. Panyen kontrole pou otan. Ou pèd du kontrole. Eme se nan pèd du, tout lè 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 gè nan pèd du kontrole. Prèmè mè de mwazè la pèd du kontrole nan alvo e video bay moun ki sponsor a. Pase ti am nan se salye se sponsor li etou. E kler. Pase ou baka pa va provoke sponsor a. Sponsor ete sponsor. E kamè san mi. C'est qui fait la belle, elle n'est pas tellement conscient que ses sponsors gardent sa privé. Au final, ou mm -hmm. coupe, ou, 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 ou tire manger dans la bouche, et puis lui-même garder ça fort. Donc ça est tellement fort que il, il prend le dessus sous mais sous sentiment que le gagne pour la demoiselle là. Jusqu'à ce qu'elle fait tout. Le. Donc pour moi, jouer 1000 lots là, sans côté goud la Foucault. Oh! Ça veut dire que monsieur était vraiment décidé de tout demoiselle là. Claire. Il paye un good et non seulement ça tout, il paye un dollar pour qu'elle soit capable de graser, quitter ça, d'être sur net ou pas. Je ne fais ça encore dans la vie. Je ne en pile. Mais jeune garçon qui est autour de nous aujourd'hui, c'est important. Elle n'a pas besoin de chercher un petit baril. On est parasite. Non, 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 Foucault. C'est mm -hmm. un petit parasite. On ne peut pas dire parce que on un sponsor, coupe peut sponsor, Et puis, ou, ou, comme c'est au-delà-là, on perd du tout tout même. Outre ou ne peut pas gagner que c'est qui t'a réglé. t'as réglé. Et puis, on l'autre tout. Moi, mm c'est -hmm. Ma la malheureusement le moyen, parce que pas grave qui justifie l'homme au monde, ou assassine au monde. Parce que c'est au monde quand même. La vie, pas grave. Pas rien qui est un signe d'adultat capable de pour la vie. La vie pas grave. prix mm -hmm. donc pas prendre parce qu'il y e a un problème qui passe dans la relation avec madame, dans la relation avec sponsor, ou jeune moyen, ou bien chercher moyen pour tout une jeune fille comme ça, ou tel que une famille, et qu'on j'ai une famille, même s'il parle franchement, problème, pi pire Et peut-être ça, pa tout pas toucher monde. Clair. Mais demoiselle, elle est même tout, il était capable d'éviter ça dans une certaine mesure, parce que si l'intelligence si, si, si était tellement poussée, il était capable de dire que même chère, même monsieur Love, la ale, la pou la soublouf, passe, Haiti, just pour que l'homme soit allé, il cherche un moyen pour nous entrer. Même là, il est sous Parce que quand il est confiné, il est venu à Haïti. Il cherche un moyen pour faire le diaspora entre les ok autres qui sont en Haïti. Il a dit ses cousines, il a dit ses sœurs, so, mais il cherche un moyen quand même pour faire l'entrée. De mwazil la, te kapab. Ou mwen tante sa. Men, bon, jalouzi a te to red. Li pran, e le de su sou salte, salte dwe fe, e bi, mm -hmm. sa krive la mor. Kler, konsa tou, de fwa, koman bagay yo konye, neg la konye bou bout li na peyi da iti, e pi, ge ta anjan jeli, mwole sa se de komplotek bet ansam, <laughs> vi nrive, <laughs> vi nrive etazi oui. ni maki sou bienon lot peyi. Oui, oui. Li degaje, li jwen papye nan men jaspora. Me mm -hmm. E pi apre sa lage pi lal rale madam natre. Oui, gomposisyon bon yi. Ah, e, e, sa wakon e. pase tou. Gomposisyon bon yi. E. Sol mm -hmm. responsabito gen, se la e bay lan moun. <laughs> bay lan moun kwa yo sonje yo. <laughs> ah, Elè konsan apre ou bay lan moun ak benefis. Haa. Ah. Quelle position a des c'est chercher, garder des mm -hmm. vidéos, mm -hmm. chercher à apprendre comment pour bailler mou pour mouture, probablement. Effectivement, si tout le monde à distance, fait a une mention, je fais le fou. D'ailleurs, c'est spécifique. D'ailleurs, il y a une grande avantage, c'est consomme ça. Clair. Ça peut pas de problème manger, pas de problème sortir, pas de problème faire des cadeaux. Bon, en fait, Ou pouvez saisir l'argent qui vient tout et l'argent qui est des demoiselles dans médias pour les autres. Bon, définitivement définitivement parce que si monsieur qui est arrivé dans le niveau de tous les là, c'est que le sponsor c'était un gros sponsor. C'est un sponsor qui répond à temps et qui bien répond. Clair. Qu'on y a, mais gérer soit géré et gérer le bien pour ne pas oublier. Parce que ça qui arrive, que le dernier dans le scénario, ou, ou, soit deuxième, mais le deuxième qui a fait le premier tour. Clair. Le scénario a, a changé. Monsieur qui a parti, là et tout le fonds général parce qu'il a changé. Je te qu'on la velle. plezoute kon ba li, jante moun bou li, jante douz pou li, le lapsou yon tout bay sa yo, pa gen, gade, di ka chache tout mouayen pou l'fèd mèm moun, mèm sponsor an tou. Bè ou ka viv nou ka e la? Bè ou ka viv nou ka e sponsor a kom kouzine, epi tout a fwa bregle yon? Ah, a, mwen jane sa sa korupsyon, rive tròl wè. Bon, non, mais, sa telman rive, sa telman rive, mè gade, se vre ke se korupsyon nou d'akò, mè. et de Marcel là même t'a fait un gens là et puis tout le passé par ça et puis mais et puis il il géré tête après bon ça n'est arriver mais en pile fois tout c'est ou pourrait que s'il le parti c'est c'est sponsor que t'as passé après donc c'est ça les que les gars là le ménage rentré aux États-Unis ils ont rentré à toute l'idée pour que ils finissent les papiers ils cherchaient moyen pour jouer pied au lagué clair il n'a fait ça donc malheureusement il n'a eu en cause et depuis il n'a eu il tristesse E yon fan mi la entre nan, nan, nan detres, malouzman, men, tout sa ou te ka evite si, poumyaman, e um, a mandoli menm ki touye, ou menm ki fe touye demwazel la, te kompon ke jen gason pa, pa, pa karete parazit. Karete okay, parazit. Yes. Yon konpon se so koupe ki fe kou pedite tou. Mm -hmm. Menm jan demwazel la tou, te kapab evite sa, poske pabli yon entre nan relasyon moun yo, men kon kompon te man bou gen tou. Oui. Yon konpon se kope ti, bay lan mou, E pi pa lese provoke, panse goun lan mwak vin sou, se si, si, ou k provoke l. Kler, si tout fwa an santi ke ou pa, pa nimeyo en an relasyon, an retire ka ou. E pi ou ka si nimeyo... Mm -hmm. Sou pa santi kom si ou nimeyo... Ou ka nimeyo de pou jwe pi ou vin. Se sa liye. Bon, nan pa avanse, pandan wiken nan, Markus genyen dosye konsey presidansyel, le troa presidans... Nous ne participons pas à la question corruption BNC 100 millions de Quel mm que -hmm. soit côté président, il passé on dit, mais braquez-vous. Et dans le jour passé, nous avons nou gagné ancien Premier ministre Claude Joseph, lui-même qui était campé raide derrière Smith Augustin. Et pendant le week-end, discours a changé, garçon. Oui. C'est retiré Pio pour me dégager, pour me mettre en lot. Bo kote bo, ki bon, côté pas qui feedback garçon Bon, et bon, gon je ne comprends pas dossier ça. Pendant une semaine passée, il faut qu'on t'a dit ça. Et Vini-Antony Blinken, là, dans le pays, nous connaissons les conséquences. Nous connaissons le conseil de nègre, avec une femme politique, il a obligé de changer de comportement. Il a obligé de changer de position. Et nous commençons à réagir suite à Vini-Antony Blinken en Haïti. Et il y a un monde qui agit, c'est Claude Joseph. Et ça, bon, c'est que ce n'est pas pour bien avec nous, si nous sommes d'accord que Claude Joseph, c'est moun monde. Ah, mes amis, mais ça, monde c'est finance les gens, le monde li, les mm -hmm. li, li avec les Ce n'est pas un secret pour aucun monde qui a la politique, Claude Joseph, c'est moun monde américain. Mm -hmm. Et nous avons toujours pensé que il y a un monde qui va réagir avant, pas parce que c'est moun américain seulement, non. Mm -hmm. C'est parce que Claude Joseph, tout son nègre qui... li, li, li gwen jen kompren, li gwen jen wè politik la, el wèl bientou. Efektivman, sa, a a pas a sa pasifal gen el, kler. Ka toujou pa d'akwa avèk metode la bi utilize, e ou ka toujou pa d'akwa avèk atitude li, men, li kon koman pou l, e man epyon yo. E li kon koman tou pou, l, ki kou lwa pou l'utilize, pou l'pale avèk de moun pou fè l'inyo bouje. Donk, li normal ke Claude Joseph jodia, se yon nan moun ki reagi, suite a vini Anthony Blinken nan PIA, nou te kon li tap vin gade genen ki nivou prosesus politik la anay ti, li menm liye, eske genen mize plas kap fet pou eleksyon non ki eleksyon realize non dilek ki rezona. Men, e mbate panse ke Claude Joseph tap aji kon sa, mbate panse ke reaksyon la se kon sal tapye, mbate se ke li tap montre an Claude Joseph ki plus nan konsensus, ki plus nan konsertasyon avek de lop moun pabli e ke Smith Auguste ne pa solman reprezenté Claude Joseph ou bien ede Dans le conseil présidentiel. là. Exactement. Il y a un compromis historique, ça veut dire c'est une sorte de consortium. C'est à eux trois. Si il y a un compromis, ça veut dire que vous n'avez pas demandé pour que Smith retiré retire l'école, vous sont pas assuré que raid avec un compromis historique. D'accord. Et je ben, vais essayer de comprendre pour qui ça a une telle position, pour qui ça a une telle provocation. Mm -hmm. Et je vais vous comprendre que Claude Joseph pensait que dans le consortium, dans le groupe, ça, le groupe red et des compromis historiques, mm -hmm. c'est aider qui pensait qu'il y a plus de poids politique. Okay. Dans le tête par -il, on voit l'école, l'autre presque pas de dire rien, et l'autre n'est presque pas, pas capable de Smith Augustin. Alors que ça criait aider lui-même, lui les retirer la solidarité le a avec Smith Augustin, mais qu'il y en a, raide avec le compromis historique qui Smith Augustin. Et Smith Augustin, lui-même, dit, il pas fait, on ne peut pas quitter un panago Parce que lui-même, il n'est pas coupable de rien. Donc, qu'est-ce qu'il y a là Et est-ce que Red avec le historique, est capable de Smith Augustin Semaine -ben dernière, dernier, l'homme dit que nous gens pu comprendre la nécessité pour que... Et... Trois... Alors, toi conseillers présidents qui sont dans le scandale BNC. Yon nan rezon ki fè ki yon oblije yon retire kor, se poske pa ge yon kel moun kap d'akwa fè eleksyon ansem anvek yon. E se la Claude Joseph li men, la PC jou anpuyon poske li pa vle pou ke se red ki vin kontribuye pou kreye instabilite pou kreye kriz pi devan. Donk, piske pa ge yon kel moun kap d'akwa l'anleksyon avèk 3 konsey presidens a yo, fòk yo joun anmoyen pou yon retire tou le 3. Se sa, aksyon an li men li vle di. Donc on y a la? Es, en là. Est-ce Jean est-ce que Red avec compromis historique capable que Smith Augustin là ne elle connaît que smith Augustin n'a pa pas qu'à continuer, rester. Il pas qu'à continuer et dans le dan conseil présidentiel parce que a pas d'accord faire élection ensemble avec elle. Pas aucun parti vrai qui va d'accord faire élection ou bien si, même si l'accord d'accord faire élection, yo va jouer un prétexte pour que crée une crise politique plus devant et c'est ça blanc lui-même. Il besoin d'éviter. Louis Gérald Gilles katoujou di ke li inosan. Emmanuel Vertilè katoujou di ke li inosan. Smith Augustin katoujou di li inosan. Menèk yo deja trempè. Et dans l'opinion, menèk yo passe comme des menèk ki korompu. Donc, deja menèk yo, yo gen tasu yo. Donc, kwa mè ponsè yo de menèk ki gen tasu yo an dan konsey presidensel la kapab menè ou bi mè depopulasyon pou al votè, mè depopulasyon pou al lan eleksyon, e eh ba yon populasyon anon, men, menm nek ki nek klas politik la wotou, pral se vi avèk sa pou yo kreye kriz pi devan. Se sa veritab problem nan. E sa veritab problem nan. Donk, e son do se m'oblije suyv, pou mwen, eske nek politik ka gen rezon sou analiz ke m'fè ya. Sou mwen menm. Mwen se m'par wè, mwen mse eleksyon m'ap gadey. Et Blinken vient d'aller dire que c'est causé sécurité, c'est causé institution comme ce qui qui responsable pour faire élection, c'est causé élection lui-même qui intéressait les États-Unis d'Amérique. C'est comme si, yo vient de garder ce qui si est mis en place pour que l'élection soit faite dans un délai qui raisonnable. Donc, tout le monde qui parlait avec Anthony Blinken, qui vient de dernièrement. Se on sel parol ki pale. Eleksyon, sekurite. Eleksyon, sekurite. Kom bo kon gen yon sekurite nan peyi ya, jiska brez on se tiye fok ap fet, pa gen kou e fok, yo poko kapab pale de on dat pou eleksyon, poske non selman poko gen sekurite, poko gen KEP, gon seri de mizan plas ki poko fet, yo poko kapab bay dat ki lò eleksyon pral fet. Donk sa vezi ke E Anthony Blinken Pense ke Mem se li pa mande pou ki yo retire negyo Fok negyo chèchon mwen Pou ki Yo redore imaj konsey la Donk son konsey ki pa dwe gen moun Ki gen soubson sou dol Se sa red avèk kompomi historik Dwe kompren par apò a Smith Augustin Se sa Mori Jean Charles dwe kompren Par apò a Emmanuel Vertilère E se sa à quoi 21 décembre de comprendre par rapport à louis Gérald Gilles Même si, dans trois monde ça aucune cité là. louis Gérald Gilles semblait nègre et qui est plus facile, capable de démissionner parce que, ou a l'impression, si tu es demandé l'argent vrai, c'est seulement louis Gérald Gilles, à la vérité, tu est demandé l'argent. Peut-être que l'autre est Mais l'information qu'on a gagnée, c'est que par rapport à dossier ça, même si tout n'est pas demandé 100 millions de gouttes, Mais semblait que... Sout konseye yo gen kat debi yon ame yo ki genyen ou bi ka permet ke yon kredi de 25 000 dolar do la vet. Donc sa ve di neg yo, te gen de di le deja avek di e prezident konsey BNCA. Men jiska prezen la e bokon korupsyon, poske an prezident konsey ou bi an moun ki gon fonksyon an nivou sa, li gen doa pou yon kat debi. Et les gens n'ont pas eu de débit dans niveau ça. Mais quand il y a ces gens le fait là, est-ce que le fait suivant les règles, est-ce que c'est selon la loi le fait, là, c'est là le débat chita. Mais quand il a pour, pour question 100 millions de e dollars, c'est le plus gros problème. Nan. Donc, trois non, avec ça aussi. obligé, du coup à retirer parce que ça qui est plus important pour essayer de comprendre et causer ça par rapport avec lui, c'est question élection. Même si Red... kap e reddeye Smith-Augustin anseman vek kopoumi istorik, mba wek koman pou ke Smith-Augustin vin prezident e pi pou yo fey eleksyon anseman vek li. Mwen mgan pil dout ke le 7 Oktob kap vin na, Smith-Augustin ap vin prezident konsey la. Mgan pil dout sou sa. Mgan pil dout sou Louis-Gérald Gilles kap genye pou fini kom prezident konsey la. Mba wek koman pou sa fet. Mba wek koman pou Louis-Gérald Gilles, li menm, bah comment et pour lui j'ai Foucault, mm -hmm. Foucau, elle fait élection bah ouais même beaucoup ouais ça moi même bon bon c'est so magique analyse, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. analyse moi, c'est pas Mme Foucau analyse là parce que même les analyses analyser, tant que l'information bah est monduka ouais ça parce que dès hier que le blind qui a appris a conséquences, et qu'il est quand même obligé de bouger et ouais Claude Joseph bouger parce que Paul fait plaisir avec Américain quand même Claude Joseph comprend tout que même s'il c'est bon ami Smith Augustin Page mwayen pou l fè eleksyon avèl. Page mwayen pou pandel nan konseyè la, konseyè la kredib. E mwen avò, nou ba fè konseyè la konfiyans. Mèm sin da gen moun panoun la de nou ba fè konfiyans. Non pa rapò avèk dosye gen sou konseyè sa. Donk koman pou an konseyè konseyè? Ki gen pou vwa ke la prezidans genye, ki ta dwi. Page okken soubson sou dol. Koman mwende pou ke konseyè sa kwa l fè eleksyon? Eleksyon ki, se, ki dwe pi gwa akomplis mwen konseyè la. Okay, mwen nef ka fòt nan mwote de san konseyè. C'est pour préparer pour que y ait l'élection. Claire, ça va. Si il y a des élections tout le monde échoue. Les gars, ils ne pas il de sécurité. Ils ne permettent pas de mise en place pour, tout fait pour que élection soit faite. Tout ça, c'est là fait si à a TV. Moi-même, c'est ton matin, 7 février 2026, garçon. Moi, c'est matin. Parce que même quand on est politicien dans le pays, les autres qui courent, ils se mettent à chita. Oui. Les autres qui courent, ils mettent à faire des choses graves. Ils mettent à des parce qu'ils ont tout des sous contrôle. Ça fait eux abrigler ça mm -hmm. au doula fait la l'inverse. Yo dit 7 février 2026 avait dit 8 heures du matin garçon assisté la médaille ici fanfare, et puis ça derrière c'est point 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 pour le pays pour les autres. 7 marchands unis drapeau qui a monté. Yo branchez à l'autre président. Moi c'est 7h du matin. pressé pas après ces garçons. Yo 7 février gay pour passer. 7 février 2025 et puis 2026 bao élection. Et l'autre chose qui est extrêmement important tout garçon, moi c'est si on va pa pas dégager, au fait faire ça à Cunard. Ma clé, en ce moment, choisi qu'on choisit quitter Mounza et notre conseil-là. Ça ne pas garder ni les Américains, ni les Canadiens, ni l'autre pays qui ont supporté. Au contraire, c'est très bon pour eux. Ou capable peuvent déclaration rappeler leurs déclarations en fait. Mm -hmm. Lek, les Américains sectionnels, ils débarquent dans Caraïbes samedi mm -hmm. matin, dans Jamona, pour expliquer que ce n'est pas Michel Matéli qui mm -hmm. est président. Ce n'est pas lui. Mais les élections sont faites. Il y a un compte, tout est tout net. Et puis, l'ambassade qui débarque, vous dit changer le résultat. C'est Matéli qui nous comme président. Elle qui a expliqué ça. Elle mm -hmm. a expliqué, ça, moi même monte. Ça avec un pile sourire aux lèvres, elle a expliqué. Koman blan ma fya, koman blan malonet. Blan pa kap sanksyonel, bon konen. Li mi ma blan te mem kote, pase li fe 25 kap travay bouyo. El li te eksplike sa apop bouchi. Mm -hmm. E me kounya la gason, le ke ambasade de debake el dou chanje reziltas ou pa chanje el, nap sezi, nap fris konte, non selman sa tou, nap sezi kay, nap depote Madame Petit. La ou krap one. Mm -hmm. Fon fel. Ou pa kapap, foute, eske ou te mette sekirite la kaj, ou pou biti tou avin vive, non? Eske ou te jom konstuit, e, e, un bel kaj ki normal pou madan moun, lè lè soti nan lukso zétagini pou l'viv-viv, non? Eske kon to te konstuit kaj la, tout sa ki ekstremement important, ki se fè wout ou te fè l'non? Koun ya la, ou pa l'oblige pliye? E lò tan denèk gyo nou yo geto site nan skandal korupsyon, e pi yo al fè eleksyon. Si mou chè le blan wè, Dans toute candidature, il y a quelqu'un qui peut bien gérer l'intérêt dans le pays d'Haïti. La part de Gérard Gilles, sans mettre de masque, il a dit Gérard Gilles, mais ça me voulait changer ça. Il n'est pas capable de le faire. Il n'est pas capable, parce que il va le sanctionner, il va le faire dans le pays d'Haïti, il va le saisir, il va le rendre impossible. Même docteur, docteur, même à Haïti, n'est pas capable d'exercer ce métier-là. Il va le faire difficile. Mm. Donk l esensyen la Se ke pe pa isyen Supose rete ansame Avèk Jiel Kale Pou konè ki sa ap fò ansame avèk moun zè Ou pa supose rete sou Sou ne, ne pot fòm Mm -hmm. Gen kap tou se persekisyon, lèk yo chwazi ton bagay sou ki pa la verit, ale la jistis, mwen baka kompren politisyen yo. Mèm sou te de yon ap djou konsa, yon ap bayman ti sou, ale la jistis, al di yon tel bayman ti sou, relèl pou vin bay eksikasyon, yon pap bay, yon pap voyman da baylon. Mè mm yon -hmm. rete yon ap djou, yon tel ap bayman ti, mè ap gade, mè fò gen fiyal tou bou defran politisyen ap e iday ti yo. <laughs> mè ap gade yon ki se, koman, yon fè pati de blok majorite nan... Ako, 21 décembre. 21 décembre, oui. Pendant week-end-là, qui parlé sur comment a faut nous faire des façon. Nous ne pouvons pas continuer comme ça sous-représentant dans conseil-là, président a démissionné à la justice. relais oui. la justice ça explication.